Bonjou, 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 kòman nou ye, kòman nou ye? E DJ Paula, Dodo X, ki antre nan kay la, ki pot boul cho kraze bank pou tiraj. E jedi, e jedi 9 janvye 2025 la. Fanmi, zanmi, mezanmi, bouch pa gou, bouch pa gou, ase. E yè la, e nou fè videyo pa gon petak tire menm, mezanmi. E se si boul pè tonbe kon lapli, epi boul pè nou te prefere yo pa tonbe, bagay la pa gou, bagay la pa gou, bagay la pa gou nan bouch nou. Mezanmi, maten an nou pou nou prezante w de grenn boul sèlman, paske e jan bòlèt la kanpe la, m pa ka pete kouri sou li, byen petèt de boul sa yo m pral prezante w la ap kapab sèvi w, konprann non, si toutfwa ou tonbe. Sa vle di ak de boul sa yo m pral prezante w la, w ap gen chans, si toutfwa w gen lòt boul, si toutfwa w ap jwe, ou kapab konbine yo e pou w jwenn yon bagay. Enben, maten an la, premye boul nou gen la ke nou pral prezante w ki pa lòt ke 15 51, 15 51, se premye boul ke nou gen nan de boul ki pi cho la maten an la, ke nou pral prezante w la, pa neglije jwe l, paske li trè, trè, trè pwobab. Se yon boul ki pwobab, plis pwobab pou New York, Florida. Sa vle di la maten an la, boul ke m pote yo la, m pa di yo p ap soti nan Georgia non, men m te ka di si w ap oryante w nan de tiraj, oryante w nan New York ak Florida. Enben, mwen menm ki rive la, zanmi m k ap pran ti boul yo chak jou ansanm avè m, m te ka di w, e si toutfwa ou vle ankouraje, ou vle fè m pote videyo, m te ka fè videyo nan sware. Se paske mwen nou pa tèlman enterese nan sa m lage nan maten an ki fè m pa pot nan sware. Gen petèt nan sware, gen defwa m wè boul yo klè nan sware. Konprann non? Gen defwa m wè boul yo klè nan sware. M te ka fè videyo, m pote ti aranjman, ti bagay. Paske gen defwa m konn lage yon tablo nan maten. Epi, m lage tablo a nan maten, li pa soti nan sware, epi m wè boul la pwisan, epi l tonbe. Enben, ou menm ki rive la, zanmi m, gon sèl fason ke w kapab sipòte nou, m toujou di nou sa, ki se lè w like, jan w wè l monte sou ekran an la, epi lè w pataje l bay yon moun, pataje la, m pa konn si se si w gen moun, epi lè w abòne, ou kòmante, bon, nou konn se aza, toujou gen sa. Enben, e dezyèm grenn boul ke nou gen an, ki pa lòt ke 17 71, pa neglije jwe l, paske e m pa ta fè videyo, men m di, a rezon de boul sa yo k tonbe a, boul pè sa yo k tonbe an la, m di si ap gen, e si bòlèt la ap tire, li ta sipoze 17 la, m tèlman kwè ladan l, e m gon sèl boul la. Si 17 p ap soti, m panse se li yo ka bay. M panse se li yo ka bay. Men, m pa kwè y ap bay li. Si 17 p ap soti, nèg yo ka toujou bay 12. Men, m pa kwè 17 ap soti avan, apre pou nèg yo bay 12. Selon analiz lan, jan m fè analiz lan, se konsa mwen menm mwen wè l. Sa vle di 17 dwe soti avan, apre pou yo bay 12. Ebyen, fanmi, zanmi, w ap pran de ti boul sa yo, w ap fè maryaj, epi m ta sipoze poste yon grenn boul vè, wi. Se jan boul vè yo kanpe la. M ta sipoze poste yon grenn boul vè pou nou ak tout tèt loto an sou minyati videyo a. Ebyen, e jwe, fè maryaj, fè loto kat, pataje bay yon moun pou kapab fè benefisye de ti analiz sa, ou pa janm konnen, ou ka sezi wè depi lòt jou. E nou pa fè gran choz, epi jodi a la, epi.